Joana? Joana! Wi, tati. Vin pale w cheri. Tati. Chita non, m bezwen fè yon ti pale avè w. Mezanmi pitit mwen, ou wè m pa gen tan menm non cheri. Wè nou pa wè, nou pa pale, se lè m vini sot travay m tèlman vini ta, se m pa menm al leve w nan dòmi menm, m tou al dòmi demen se leve m annik al travay ankò. Kisa w regle menm cheri? E se mwen tati, men m la, m nan kay la la, m leve chak jou m chita, m pa fè anyen, m pa netwaye kay la. Ou pa sòti Joana? Men mezanmi tati ki bò m prale, bon m pa konn bò isit tati. Joana kòmanse koupe m bagay, kòmanse koupe m bagay ou pale tankou egare sa. Se nan gwo peyi konsa w ap viv Canada. Ok cheri w ap viv nan gwo peyi sa, ou pa sipoze ap pale tankou yon egare. Lòt semèn nan la lè w pral lekòl, lè w sot nan lari a timoun yo ap ri w. Epi w gen plis ke 2 semèn nan yon peyi Joana ou pa janm fon ti, men gade kòman l fè bo deyò a ou sipoze sòti w al mache. Menm adrès la w pa konnen tou Joana. M pral kite l nan tèt mwen, m gen yon ti papye anndan. Ah ah sa Joana ap fè m konsa? Joana e nan gwo peyi ou ye wi Joana, menm lòske m pa la, ou dayè ou nan kay lan ou gen kle kay lan, se sòti men toujou kenbe ti papye an nan men w pou si ou ta pèdi nan lari an pou yon moun ka mennen w la, pou ka di yon moun men kote w prale, men ou pa nan bagay w ap konpòte w tankou ti egare a non gade men ou kòmanse nan ti abiman yo ou kòmanse chanje, men nan pale ou tou fò w kòmanse pale tankou yon moun. Pa bliye ke ou kite manman w Ayiti, ou kite de ti frè w, ti sè w Ayiti. Lòt semèn nan la, fòk ou al lekòl, ou al travay. Men si w ap konpòte w tankou egare sa la, Joana, kiyès ki pral pran l nan men w? Ah ah! Fò w kòmanse ouvè kò w nan peyi an. Mwen menm m pa gen tan, dayè ou wè m pa gen tan. Byento, byen, lòt semèn la m pral gen kèlke jou konje. Sa vle di m ap ka fè yon ti sòti avè w, men Ou pa, m pap ka fè tout bagay yo non Joana. Ou chita nan kay, kounye a lòt semèn nan la ou pral tèlman gwo chita bouyi diri, manje diri epi ou pa janm sòti. Oh mezanmi depi kounye a m kòmanse gwo tati m pa janm te gen gwo vant kounye a gade gwosè m. An ebyen se sa, sa vle di fò w sòti, fò w al mache. Kòm jodi a m pa gen travay, m wè li bonè la, ou vle ke nou fè yon ti sòti, m ta al achte yon telefòn pou w achte kèlke bagay pou ou, sa w panse? Wi, m pa gen pwoblèm non. Ebyen ok. Epi m di w pa pale tankou ti egare a wi lè m ap pale gade m nan je epi reponn mwen tankou yon moun k ap pale ou pa nan egare sa se bagay moun andeyò moun nan fè nwa lè w prale wi sou matant wi moun isit pa matant yo pa se manman w yo pa se papa w rele moun nan nan non l. Dakò cheri. Ou mèt ale wi m ap vini pou n sòti an. Dakò m ale nan chanm nan. Ok. Mezanmi timoun nan tankou konpòte l tankou egare nan aa. Ou genlè pa konnen nan 2020 ou ye la epi wap viv Canada. Ou tankou egare timoun nan ap pale wi tati men mwen wi tati map fè yon sèl rèl nan tèt ou map fè w vin bare. Joana Joana. Wi tati map vini. On y va. Fèmen pòt lan wi cheri. Wi. Ok. Wi. Èske w gade, byen gade lari a, èske w wè? Èske w wè depanè sa k lòt bò? Depi w rive, toujou gade depanè sa. Depi w wè depanè sa la, w ap ka konn kote sa yo ye, oke? Byen gade tout kwen lari yo, sa ki ekri nan ri yo. Epi lè w ap vini pou w ka pa pèdi, oke? Ou gen kle a? Papa pa ban m. Sa papa pa ouvri tou? Oh, mezanmi. Wi, nou fè yon bon ti mache, wi, tati. Mezanmi, si nou mache. M fatige, m fatige, m fatige. Tati, ou pa pran telefòn nan, cheri, pou wè kisa. Èske sa yo ba nou an se sa? M vrèman renmen l. Ki mak li? S10. Kisa k S10 la? Mwen make S. Joana sonje m di w fò mete fanm sou ou Joana, ou pa vin tankou egare la non. Ou pa vin tankou egare la, ou tankou yon egare. Yo bay tout bagay chaje ladan tout bagay. Kat sim nan ok. Ebyen ok, ebyen sa yo wa mezire yo pafen an, lè w ap sot deyò a ijèn ti fouye toujou mete ti pafen sou ou, ti deodoran, toujou fè ti zong ou byen pwòp pou sot deyò a ok. Ou mèt ale, bon ou mèt al nan chanm ou a sa wi, wa ranje yo. Mwen m pral rele fi yo bay pou lis nan la. Ok tati. Mezanmi tati, janm wè granmoun epi dam Dam sa w al zanmi. Ki dam Liz? Sonje m di w mete fanm sou ou Joana. E sak fè Liz ap vini lap pran w lap di w timoun andeyò ye an wi fi sa tèlman estera aristokrat si w pa mete fanm sou ou toujou lap pi mal toujou. Talè la m pral rele l si l di lap vin la ranje kò w ok. Mwen m sanm pa avè l menm. E vre? Epi lè l vini se fransè lap pale. Ebyen cheri Canada w ye epi e sèl li menm ou wè m pa gen lòt moun e sèl li menm m genyen kòm zanmi tout bagay mwen depi wè m gon tèt fè mal la m annik rele l nan telefòn lap vini e ou menm ki pou mete fanm sou ou tankou egare wap pale tankou egare tankou timoun ki sot nan andeyò ki pa gen non mete fanm sou ou epi pou ke ou antann ou avèl on bon moun li ye ok ale cheri talè na wè. Avan m al fè yon ti benyen pou m al kouche la, ban m al rele fi yo bay pou Liz la. Bon, sa l pral di m non. Depi lè l fin fè pase pou Joana, m pa janm pale avè l. M ap tande. Humm. Kounye a, depi avan yè ou vin lakay la ou fin joure Joana, ou tou lènmi avè m tou? Kòman sa? Bon, ou konnen sèl ou m gen kòm zanmi, ou pa janm rele m nan telefòn, ou pa janm bagay, timoun nan yon timoun li ye Liz, li fenk vini sot Ayiti, se nòmal, ou konnen gen de bagay kòm ki parèt etranj pou li, m pa wè pou ki rezon ke w ap fè tout estera sa yo. Fè kòmsi ou menm ou pa t sot Ayiti. Oh oh, e nyès mwen li ye pou m jete l pou ou? Kòman sa? Ebyen kounye a cheri chak lè m vini sot travay m jwenn manje kwit, m jwenn travay nan kay lan fèt wi. Depi w ap vin fè yo mwen m pa gen pwoblèm. Non m pa gen pwoblèm. E ou menm cheri ki pap fè anyen se sèlman abiye w ap abiye epi fè tripotay lan mwen m pa menm jan avè w. Oh oh kite pitit lan anrepo mwen wi. Humm an palan de sa fòk ke nou wè wi. Wi. Paske m bezwen al enskri l nan yon lekòl ou konnen li fenk vini. Li te lekòl Ayiti men ou konnen fòk ke m mete l lekòl dayè li pa pale fransè menm fòk ke m al mete l nan yon lekòl pou yo montre l pale fransè pou ti pitit lan ka ouvè kò l nan peyi an. E konsa w te ye tou pa vin fè m rakonte w santans ou nan telefòn nan la non. Ah ou toujou gon tripotay wap banm ou menm. Ebyen ok, lè nou wè wap banm tripotay la, kounye a m fatige la, m te mennen l al fè shopping, m achte telefòn pou li, m achte bèl ti rad pou li cheri m nan. Oh wi, ben wi. Ebyen ok madanm, ok m fatige la, m pral benyen m dòmi, pa rele m ankò non, ou pa bezwen rele m, kòm e mwen ki te rele w depi tann dat la ou pat janm rele m, ou pa bezwen rele m pou jodi a, demen si Dye vle na pale. Ok. Ebyen ok madanm m ale. Uhmm. Wi wa banm tripotay la yon lòt lè. Renmen zen. M ale. Uhmm. Joana? Joana? Wi tati. Ti fi sa, kòman wi tati? Pale tankou yon moun Joana. Men mwen wi tati. Banm di w, ou sonje depannè m moutre w, m sot moutre w pandan n ap vin la a? Wi. W ap ka ale? Wi. Si m pral achte yon bagay pou mwen, w ap ka al nan depannè a epi apresa w ap sonje pou w vin la? Wi. Ebyen ok. Kounye a ou mèt pran bous lan, ale achte, al achte ji, paske m wè pa gen ji la. Sèlman ji? Wi. Ebyen ok. Dakò cheri. Tati, tati, kisa? Kat li gen lajan ladan l? Wi, li gen lajan, li gen kat. Kat bank. Kat yo ta peye. Dakò. Mwen al benyen anba ban m fè yon ti gade. M griyen dan m epi fatige. Lè m gade ti pitit sa m pa ka pa wè. Ki timoun sa yo ranse. Oh oh! Epa Joana poko janm vini wi. Sa fè nenpòt 30 minit wi Joana la chonje la nan depannè a ki pa menm pran 5 minit non. Epa Joana pa vini mezanmi pinga Joana al pèdi non Jezi. Mezanmi Jezi kot pitit mwen ye? Hey banm al gad nan depanè a paske m pa kwè Joana ta fè inè de tan. Inè tan nan depanè pou Joana la sòti chez mwen. Mezanmi. Mezanmi kote Joana, kote Joana, Jezi sa m pral fè. M pa kwè bagay sa, m pa kwè l, m pa kwè l, m pa kwè bagay sa mwen. M pa kwè bagay sa, bon m al nan vitamin.